Bonjou oubyen bonswa, sa pral depan de lè ou pral gade videyo a. Yon salitasyon espesyal pou chak moun ki te ansanm avèk mwen depi nan kòmansman. E yon salitasyon spesyal spesyal pou chak grenn moun ki nouvo sou chanèl la, ki fenk abòne ansanm avèk mwen, m di nou mèsi anpil. M di mèsi paske n ap ede m, ap ede fanmiy mwen avanse, m di nou mèsi anpil. E ou menm ki poko abòne, kisa w ap tann pou w abòne? Abòne ak chanèl la. Peze klòch notifikasyon an chak lè m poste yon videyo pou w ka gen chans gade videyo a ansanm avèk mwen. Jodi an m pa vin fè anpil pale, jodi an pli presizeman videyo m pote a se pou medam yo. Men l pou mesye yo tou, mesye yo ki gen madanm. Ou ka gade videyo a, si w renmen l ou ka fè madanm ou fè l. M vin pote ti remèd sa, sa n ap bezwen, n ap bezwen lalwa. Lalwa poukisa lalwa se yon plant natirèl Bondye te konnen n ap bezwen malgre gen anpil moun ki pa ba lalwa enpòtans men lalwa gen anpil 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 enpòtans paske lalwa bon pou anpil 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 maladi ebyen poukisa m pote lalwa pou nou jodi an cheri m yo se medam mwen yo ki wè janm yo yon ti jan Lache nou vle vin fèmen li Se ansanm avèk nou m vin pale jodi a wi E mesye yo lè nou wè nap antre nan galile nou wè nou pa antre twò nòmal nou ka fè madanm nou fèl tou pou nou kapab antre nan galile pi byen Ebyen remèd sa li bon pou Enfeksyon. Li bon pou janm ki gen ti bouton, lè ou wè 2 bò bouboun ou epi ou wè ti gran fe leve ladan l, remèd sa bon la bon pou li tou. E remèd sa li bon pou l kapab sere bouboun. Bouboun ou wè ki yon ti jan vle baye, enhen, l ap sere bouboun ou. Mesye na banm nouvèl lè nap antre nan galile pou nou wè kòman nou antre byen lè nou fè madanm nou fè remèd sa. Ebyen kisa nap bezwen m di nou ankò nap bezwen lalwa nap bezwen yon bokal kristal silvouplè fè remèd la pa metel nan bokal plastik bokal plastik la pap bon paske m pa di nou bokal plastik m di nou bokal kristal yon bokal kristal nap bezwen yon kouto pou nou kale lalwa a. N ap bezwen yon ti bòl ak yon kiyè pou lè nou fin kale lalwa pou nou bat jèl lalwa epi pou nou mete l nan ti bokal la pou nou kapab konsève li. Ebyen m pwal kale lalwa cheri m yo epi apwè m ap tounen pou m montre nou kòman n ap konpoze remèd sa. Ok cheri m yo, kounya nou ka wè la m fin kale lalwa. M fin kale lalwa kounya m mete l nan ti bòl la. Men ni. Kounya m bat m ap bat li pou m kapab fè l tounen jèl nèt. M ap bat li kounya men ni la. Nou kapab wè kounya l tounen jèl nèt. Li fin tounen jèl. Lè w fin bat li byen pwòp kounye a l tounen jèl kounye a w pwale nan bouch bouboun nan. Ou antre andedan li. Ou pran li ou antre andedan li. Men ni lè w fin antre andedan li kounye a w pwale nan bouch bouboun nan. Ou mase bouch la ansanm avèk li. Ou mase bouch la ansanm avèk li. Men ni, lè w fin mete jèl lalwa ou fè l antre anndan, apre sa ou mase bouch la, bouch bouboun nan ansanm avèk li. Ou menm ki pou al travay w ap sòti ou ka fè li, w ap fè l chak maten, w ap fè l chak swa. 2 fwa pa jou epi w ap fè sa pandan yon semèn. W ap fè sa pandan yon semèn. Menm si ou pwal travay, ou fin mete l anndan bouboun nan epi ou fin mase bouch bouboun nan, epi w ap bezwen yon grenn kotèks, men ni, yon grenn kotèks epi ou mete grenn kotèks la tankou se yon moun ki gen règ pou w kapab ranmase mikwòb yo k ap soti anndan bouboun nan. Ou konpwann? Sa vle di epi tou, depi w ap fè remèd sa, mande mesye Pyè, mande mesye Jak, mande mesye Patrik, yon ti poz, paske yon semèn nan pandan w ap fè remèd la, ou p ap ka fwape. Tout moun konprann sa m di a. Semèn nan pandan w ap fè remèd la ou pap ka fwape, w ap pran yon ti poz, w ap fè remèd la w ap mete, kounye a ou pral pran, ou pral pran jèl lalwa a, ou vide l nan bokal kristal la, men li. Ou vide l nan bokal kristal la, men remèd la. Men ni. Kounye a w ap kite l la. Pandan tout semèn nan ou ka mete l nan frijidè, lè ou pral sèvi ansanm avè l ou mete l deyò pou l dekonjela, ou konprann? Pou l yon ti jan gentan deglase avan ou pase l nan janm ou. Aprè sa pou w jwenn pou sèvi, w ap fè remèd la pandan yon semèn. M di w lè w ap fè remèd la, semèn w ap fè remèd la, ou p ap ka sèvi. Sa vle di fò w fin swiv remèd la avan, w ap fè l maten, w ap fè l aswè, menm si ou pral travay w ap ka mete remèd la nan janm ou, aprè sa ou mete yon kotèks, l ap ka, w ap kapab sè, w ap kapab itilize yon kotèks, ou konprann? Sa vle di fè remèd la cheri m yo, mèsi paske ou pral swiv videyo a ansanm avèk mwen, mèsi paske w ap envi, w ap voye videyo a bay zanmi w, fanmi w, pou yo kapab abòne ak chanèl la. Banm yon pous anlè pou ankourajem poum toujou pote bèl video pou ou toujou. Nap wè nan yon lòt video. Tchao!